M ap salye tout moun endistenkteman k ap gade videyo sa. Pa bliye non m se Gregy Lorja. Pifò moun konnen m sou non Crack Terminator. E sa se yon videyo ki fè swit a videyo ke m te fè deja lotrejou pou m te eksplike an detay e atik 134-2 ki t ap fè anpil deba depi byen dè tan nan peyi a. Jodi a, apre plizyè analiz ke mwen fè, mwen vin eksplike nou tout erè nèg yo fè ki fè sitiyasyon an rive la kote l ye a la. Donk, pran ti chèz ba w pou w tande. Paske, anpil fwa, moun yo fè analiz, men yo pa ale vre dans les profondeurs. Si w pa ale dans les profondeurs, ou p ap janm jwenn vrè rezon ki fè tèl sitiyasyon rive, e ou p ap jwenn vrè solisyon tou pou w kapab rezoud pwoblèm nan. N ap kòmanse apati de 2011. 2011, nou sonje trè byen, te genyen yon eleksyon ke ansyen prezidan René Préval te fè, paix à son âme, kote ke nou te genyen Mirlande Manigat ki te soti premye nan eleksyon an, e Jude Célestin li menm te fini an dezyèm pozisyon nan eleksyon an. Ebyen, pèp la te pran lari l rele anmwe, lòt moun te rele tou, di ke se Michel Martelly yo te vote. Donk, yo rekonte vòt, epi lè yo rebay rezilta a, yo vin bay toujou Mirlande Manigat premye, epi Michel Martelly dezyèm, Jude Célestin twazyèm. Premye erè an se sa de la part de Jude Célestin. Ou pa ka nan eleksyon, ou fini an dezyèm pozisyon, pou asepte ke yo voye w an twazyèm pozisyon. Pou ki rezon? Paske moun ap rele anmwe. Donk, si moun ap rele anmwe, skriten yo la, vòt yo la, bilten yo la, y ap jis rekonte. Men, m pa kwè te gen dwa kòmsi gen tèlman eka pou yo voye w an twazyèm pozisyon. Èske nou konprann bagay la? Sa se premye erè a. Wè sa m di w la, ki vin bay Michel Joseph Martelly. An 2015, genyen yon eleksyon ki te fèt ankò. Eleksyon an, li bay Jovenel Moïse premye, li bay Jude Célestin ankò dezyèm. Tout moun rele anmwe, di yo pa pral nan dezyèm tou avèk Jovenel Moïse. Yo te konnen Jovenel Moïse depi anviwon 3 mwa. Jovenel Moïse pa t gentan vrèman popilè vre. Donk si Jude Célestin t al nan dezyèm tou avèk Jovenel Moïse e ke tout lòt sektè yo te kanpe avèk Jude Célestin anfas Jovenel Moïse, bon, petèt bagay la te ka pase otreman. Kisa k vin rive? KEP a kounye a li menm li pral fè erè pa l. Li pral asepte kraze eleksyon an. Donk, depi eleksyon kraze, eleksyon an anile, donk otomatikman pa gen skriten. Se la kounye a la atik 134-2 an vin rantre an vigè. Akoz de erè KEP an fè li menm. Li pa t dwe asepte eleksyon an kraze. Li te dwe rekonte vwa yo epi rebay yon lòt rezilta. Sa k vin rive kounye a la, 7 fevriye vin rive, pa gen prezidan. Pandan pa gen prezidan pou monte 7 fevriye an, yo vin oblije mete yon gouvèneman de tranzisyon kote ke Jocelerme Privert pral dirije pou 3 mwa. Donk, nan entèval 3 mwa sa, Jocelerme Privert ta sipoze fè eleksyon. Ok? Pandan ke l pa fè eleksyon nan peryòd 3 mwa sa, li vin pwolonje manda l pou 1 an. Sa se premye erè Privert fè. M ap fon ti bak nan erè Jude Célestin an wi, pou n ka byen konprann. Jovenel Moïse ke yo te konnen depi 3 mwa, ke yo te bay premye nan eleksyon an, si yo t al nan dezyèm tou avèk li, tout rès moun ki te kont Jovenel Moïse yo, lojikman, t ap rete net oubyen al sipòte Jude Célestin. Lè sa a, Jovenel Moïse t ap vin pi fèb. Lefè ke eleksyon an kraze l pa fèt, Jovenel Moïse vin gen 1 an pou l ap fè kanpay, pou l ap mache toupatou, ap fè kanpay, ap depanse gwo lajan, ap fè lòbèy. Pèp la kounye a la vin kòmanse renmen Jovenel Moïse, vin kòmanse tolere Jovenel Moïse, nèg bannann, nèg bannann. Wi, nèg bannann, nèg bannann, nèg bannann, nèg bannann, tout moun vin konnen Jovenel Moïse kounye a la. Lòt erè nèg yo fè ankò, lè deba yo t ap fèt, gen nan deba yo, nèg yo pa vini. Yo kite Jovenel Moïse pou kont li nan yon deba. Nèg yo kite boulva a lib devan Jovenel Moïse, l ap kouri pou kont li. Donk, sa yo se pwen fèb yo te ye. Bò kote pati ki te anfas Jovenel Moïse la. Ebyen, lè eleksyon fèt, Jovenel Moïse gentan bat tout moun depi premye tou. Donk kounye a la, se lè sa kounye a yo vin regrèt ke yo pa t al nan dezyèm tou avèk Jude. Ou konprann? Donk, Lavi a pa ka fè bak. Menm yon segond, ou pa ka retounen lavi a pou chanje yon desizyon ki te pase. Donk, ou wè ki gwosè erè nèg yo te fè? Pandan 1 an, yo kite pou Jovenel kouri moute, kouri desann nan. N ap retounen nan Privert kounye a la. Pa bliye, se n ap avanse ofèamezi avèk tout erè yo. Privert te dwe fè eleksyon an nan 3 mwa ke li te fè sou pouvwa. Li pa fè l, premye erè. Dezyèm erè li fè, lè li fin fè eleksyon an, li bay rezilta eleksyon an, Jovenel Moïse ta sipoze tou prete sèman. Se sa lwa a di. Lwa a di depi eleksyon an te kraze oubyen pa t gen eleksyon, pa gen skriten, kèlkeswa lè eleksyon an fèt lan, depi w bay rezilta, prezidan la ap tou monte. Privè pa t tou mete Jovenel. Li kite Jovenel pou 7 fevriye 2017. Jovenel non pli pa t konnen tou si l te dwe monte. Privè pa t konnen tou si l te dwe bay Jovenel pouvwa osito l monte. Pou ki rezon m gen enpresyon nèg yo se pantan y al pantan sou lwa sa yo. Yo pa t menm okouran de lwa sa yo. Kisa m konnen? Mwen m konnen mwen menm, lè ke ou gen pou fè kèlke choz, ou gen pou konsilte kisa konstitisyon an di dabò. Kisa lwa yo di pou m konnen kisa m ka fè, kisa m pa ka fè. Ou pa ka voye moute, w ap kouri, epi kounye a se lè ke ou rive devan yon barikad, devan yon baryè, lè sa, ou ta tout vitès. Ou pral kraze. Ou konprann? Donk, sa se erè e Privè fè. Jovenel non pli pa t konnen ke si li te dwe fè Privè ba l pouvwa depi lè ke li fèk monte a. Ok? N ap kontinye toujou. Palmantè yo yo menm, gon eleksyon ki fèt 2015. Yon eleksyon fèt 2017. Ta sipoze gon eleksyon fèt an 2019. An 2019, yo tèlman konnen yo t ap ka gentan voye Jovenel ale nan peyi lòk la, yo pa fokis sou eleksyon. Ebyen, 3 mwa peyi lòk pase, Jovenel reziste, epi otomatikman, an janvye, li voye nèg yo ale. Nèg yo ale lajistis, fè lòbèy, anyen pa mache. Ok? Sa se erè sa nèg palmantè yo fè. Jovenel Moïse kounye a li menm, ki erè ke l fè? Le fè ke pawòl sa te ki t ap site 2021, 2021, 2021, 2021, pa bliye nan ansyen videyo a m te di ke depi yon bagay ekri ou pa ka goumen avè l. Depi ou pral goumen avè l, ou konnen sa w ap fè a sa l ye, tout moun pral konnen sa w ap fè a sa l ye, tout moun pral wè kiyès ou ye. Pa goumen avèk anyen ki ekri. Li ta sipoze pran konsiltan, li ta sipoze pran moun ki pi konnen pase l pou eksplike l reyèlman kisa konstitisyon an di. Paske ou ka toujou prezidan, men ou pa konn tout domèn. Pa gen pèsonn sou latè beni ki konn tout domèn. Ou wè sa m di w lan? Donk, sa k vin rive Jovenel Moïse? Li te sipoze fè eleksyon an an 2020 pou 7 fevriye 2021 te ka gon prezidan. A di 20, dènye dimanch oktòb ki sot pase a la an 2020, ta sipoze gon eleksyon prezidansyèl. Men misye li tèlman antete, li tèlman kòmsi gon dosye 2022, 2022, 2022 nan tèt li, li pa t ap janm fè eleksyon an sou senkyèm ane an kou l lan ke jan lwa a di, paske manda l pran efè 7 fevriye 2016, nan ane eleksyon an te fèt la. Paske lwa a di ke depi gen reta, prezidan manda l kòmanse konte 7 fevriye nan ane eleksyon an. Sa vle di, si eleksyon an te fèt an 2017 tou, li t ap kòmanse konte 7 fevriye 2017. Sa vle di se ane de leleksyon. Dènye ti bout bagay ki nan lwa a ke tout moun te bliye jan m te eksplike lotrejou an, se li menm pou n fokis sou li. Si eleksyon an te fèt an 2018, eleksyon an t ap bay prezidan an, men efè a t ap 7 fevriye. Ok? Donk se sa pou Jovenel te fè. Jovenel te sipoze fè eleksyon dènye dimanch nan mwa doktòb 2020 ki sot pase a la. Kounye a la, lè sa a, li t ap gen kont tan pou l jere, pou l ba yon nouvo prezidan. M pa konnen si se t ap phtk, si t ap Pitit Desalin, si li t ap Lavalas, si t ap yon lòt pati politik. Ou wè sa m di w la? Donk, se erè sa yo nèg yo fè. M te pale de solisyon an tou kout nan ansyen videyo a. Nan videyo sa, m ap ba w yon ti detay anplis. Pou pwoblèm sa rezoud, nan kèlkeswa ane eleksyon an dwe fèt la, li dwe fèt an janvye. Pou ki rezon? Paske lwa a di ke nan kèlkeswa ane a, eleksyon an fèt, nan kèlkeswa mwa eleksyon an fèt nan ane a, l ap refè 7 fevriye. Donk, pou prezidan k ap vini an pa pèdi nan manda l, eleksyon sipoze fèt an janvye e l ap monte 7 fevriye. Paske nan menm ane sa a, si l pa fèt an janvye, si l fèt an fevriye, l ap monte 7 fevriye, byen antandi avan 7. Si l fèt aprè 7 fevriye, l ap pran efè 7 fevriye menm. Si l fèt mas, l ap pran efè 7 fevriye. Si l fèt avril, l ap pran efè 7 fevriye. Li fèt desanm, l ap pran efè 7 fevriye. Li fèt septanm, l ap pran efè 7 fevriye. Se menm jan tou, si l fèt janvye, l ap pran efè 7 fevriye. Donk, lè sa a, prezidan k ap vini an la, sitiyasyon sa la ap ba l 5 an. Si nèg yo pa fè l konsa, ap toujou genyen yon pèt nan manda. L ap toujou gon kèlke mwa ki pèdi oubyen y ap pèdi 1 an nan manda. Depi ke yo pa fè l an janvye. Pataje videyo a silvouplè, fè mesaj la pase. Di yo ke Gregy Lorja, ke pifò moun konnen sou non Crack Terminator, pote solisyon an pou yo. Eleksyon an dwe fèt nan mwa janvye. Tranzisyon sa ki la a, m pa konnen kijan bagay la pral fini avèk Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse poko vle bay pouvwa. E opozisyon avèk gwoup lòt sitwayen yo, plis CSPJ, mete yon prezidan pwovizwa. M pa konnen kijan yo pral antann yo. Men, pwochen prezidan k ap vini an, li sipoze prete sèman 7 fevriye e pou l fè sa, fò eleksyon fèt nan janvye nan menm ane a. Paske se sa lwa a di. Lè eleksyon an fèt, ou gentan bay rezilta an janvye. Kounye a la, otomatikman rezilta bay an janvye a, menm janvye a, prezidan sipoze tou prete sèman. Pa bliye di w, imedyatman w fin bay rezilta, prezidan dwe tou monte. A se depan janvye, prezidan ap monte avan 7 fevriye. Epi, manda l la, l ap pran efè 7 fevriye. Donk, lè sa a, l ap menm fè plis ke 5 an menm. Se, wè nan reflechi, wè yon bèl solisyon m vin avèk li. Donk, se konsa mwen te wè tout erè nèg yo fè pou nou. Donk, si n ap kite kòmantè, kite kòmantè, si n ap poze kesyon sou yon bagay ki pa t klè tou, e fè m konnen, epi m ap eklèsi nan yon next video. Mèsi anpil, kenbe la. Pa bliye se Ayiti an premye. Kèlkeswa sa yon moun ap fè, yon chwa moun ap fè, e se fè l pou Ayiti. Se sa ki premye. E sa fè mwen menm, m toujou mete m o milye lè m ap fè yon analiz. M pa ni pou, m pa kont. Donk, fò yon moun ou ka eseye gen kouraj pou fè sa tou. Donk, mèsi, a la pwochèn. Se te Gregy Lorja avè w, Crack Terminator de Genius, epi nou la pou next video.